Nan lè sa nou salye tout zanmi YouTube, Facebook, se zanmi w Chamison, le vrai haïtien ki antre lakay ou. Pa bliye sou chanèl sa nou di w ke ou tap gen chans pou w kapab aprann avèk nou, etidye ansanm avèk nou 80 pousan dè teyori dè relasyon entènasyonal. Jodi a nou pral fè yon ti pale de premye deba ki egziste dan dè teyori dè relasyon entènasyonal, se le deba antre lè liberalism e reyalism. Sonje ke nou di w ke relasyon entènasyonal se te yon disiplin ki te pran nesans nan yon kontèks espesyal. Se te nan mitan premyè gè an, donk gon ansanm dè akademisyen ki t ap reflechi pou yo te wè pa ki mwayen yo kapab kreye yon disiplin ki pou etidye lè koz de la gè ki sa k pèmèt konfli yo. Donk se te lè sa ke an 1917 ke relasyon entènasyonal te pran nesans, men premye deba ke nou pral wè ansanm se le deba antre le reyalism e liberalism. Jis avan mon ami, si toutfwa ou poko abòne ak chanèl la, silvouplè fèl. Sipòte nou, abòne, kite yon kòmantè, patajel ak zanmiw. M panse lè ou fè sa se yon mwayen ke wap sipòte zanmiw Chamison le vrai haïtien. Ann avanse. Premye deba ki egziste se deba antre le liberalism e reyalism. Pa bliye nou di w akademisyen sa yo te gen yon objektif, men yo gen 3 kesyon esansyèl ke yo te poze. Poukisa tout konfli sa yo? Poukisa gè sa yo? Konfli sa yo, sa premye kesyon. Kisa k koz konfli sa yo? Dezyèm kesyon yo te poze, kòman nou ka evite konfli sa yo? Twazyèm kesyon, kòman nou kapab fasilite, pèmèt gen yon pè, yon lapè antre tout nasyon? Donk yo gen 3 kesyon yo poze ansanm, epi 3 kesyon sa yo, 2 gwoup ki gen 2 ideyoloji diferan, ebyen yo kòmanse reflechi, fè deba pou yo kapab avanse. Pou le liberalisme, le liberalisme, gwoup sa li menm nan refleksyon pa l, li reflechi, li panse, li di, comment le monde devrait être? Comment le monde pourrait être? Kòman mond lan dwe ye? Kòman l ta dwe ye? Donk, se la yo santre refleksyon yo. Aprè yo fin santre refleksyon yo sou pati sa, epi y ap reflechi osi, an yo menm yo di avèk kowoperasyon antre lèzeta, donk l ap fasilite yo vin genyen yon lapè. Paske yo menm yo kwè nan kowoperasyon entènasyonal kapab vin garanti yon pè antre tout nasyon. Kòmsi mond lan jan yo vle l la yo ka vin fasilite l, fè l vin yon mond pli pasifik, yon mond kote pa gen twòp konfli, kote pa gen twòp tansyon. Se konsa ke lè liberalism yo reflechi yo menm. Paske yo reflechi, yo analize kòman mond lan ta dwe ye. Epi y ap travay pou yo fè l jan yo vle l la. Sa se pozisyon pa yo. Men yo pa eseye met twòp aksan egzakteman sou sa k ap parèt ki ka pwovoke yon lòt sikonstans. Se sa k fè ou pral wè tou, yo te vin kreye Nasyonzini, aprè l vin pran yon lòt dimansyon, Loni. Ann poko rantre la, ann avanse. Sa se la pozisyon de lè liberalism. Kòman mond lan dwe ye, en? E y ap travay pou yo fasilite l fè l jan yo vle la, yon mond plis pasifik. Men lè reyalism yo menm, nan refleksyon pa yo, yo eseye defini lemond jan l ye a, comment le monde est, jan mond lan ye a, jan l fonksyone. E yo eseye montre tou, le sistèm entènasyonal se yon sistèm anachik, se sa ke tout moun dwe konnen. Malgre tout ansanm de definisyon ke ou ka jwenn yo bay, men jiska prezan sa ki rete santral, esansyèl, sistèm entènasyonal se yon sistèm anachik. Sistèm ou wè ki etabli, ki gon relasyon antre tout lèzeta. Se yon sistèm anachik. E yo menm, nan sa, vi ke yo konnen se yon sistèm anachik, e se yon kesyon de defann enterè nasyonal ki genyen nan sistèm sa, tout peyi la pou defann enterè peyi w, jis pou kapab pèp ou a, nasyon w lan, siviv. Se sa l ye. Kòmsi, m ta kab di se yon kouri, yon bouyi vide. Tout eta ki la, se egzèse fòs ou, estrateji w pou w kapab defann ti enterè pa w la. Paske se yon sistèm anachik, se pa yon sistèm ki gen yon ansanm de lwa ki kapab fè yon lòt respekte yon lòt, peyi ki gen plis fòs yo, pou yo respekte pi piti yo, manti pa gen yon lwa vrèman ki gen fòs ki kapab pèmèt sa. Se yon sistèm anachik, sistèm entènasyonal la. Donk, rapid, lè reyalism yo defini sistèm nan jan l ye a, E yo menm nan pwopozisyon pa yo, yo pale de ekilib di pouvwa. Ekilib di pouvwa, kòm se pouvwa enterè, ebyen, ti peyi oubyen tout peyi ta dwe kòmanse envesti pou w kapab ogmante pouvwa w, fòs ou. Paske san pouvwa, lè n di pouvwa ekonomik, militè, tout sa, ou p ap kapab defann vrèman enterè w nan jwèt sa. Donk, pou lè reyalism, yo defini mond lan jan l ye a. E yo kwè ke se yon mwayen pou fasilite sa, se yon ekilib di pouvwa. Tout peyi dwe eseye envesti pou w kapab e defann enterè w. E lè reyalis, yo bay tout ansanm de dispozisyon ki kapab rann yon leta, yon peyi omwen gon ti respè, yon peyi defann enterè nasyonal ou jis pou kapab siviv, jis pou pèp ou a kapab kontinye egziste. Donk se yon ansanm de dispozisyon, se pouvwa militè ou dwe genyen paske tout tan eta sa gen plis pouvwa ebyen li kapab eseye fè yon lòt eta e pran chemen ke l vle a. Se sa k anndan sistèm nan. Donk deba sa kontinye yon gwo deba antre lè 2 gwoup. Men lè reyalis nan pwopozisyon ke yo fè, yo montre ke avèk kesyon de enterè sa ki m kapab di ki son priyorite, pouvwa sa, yo montre ke li vrèman difisil pou anpeche yon lòt gè. Yo montre ke gon difikilte pou gen yon koperasyon nòmalman. Paske pou reyalis, yo pa kwè vrèman nan koperasyon sa. Paske kòz nou tout gen menm enterè, nou tout ap chèche menm enterè. Donk kapab toujou gen yon diskisyon, kapab toujou gen yon bouyi vide. Peyi gen plis pouvwa kapab toujou fè yon bak piyant sou ebyen sa peyi ki gen mwens pouvwa posede. Ebyen, 2 gwoup sa yo kontinye ap diskite, yo kontinye ap fè deba, men pou lè liberalism, paske pa bliye lòske nou di liberal, nou pa antre nan tout entegralite, ou wè liberal, ou konnen sistèm e teyori liberal la, li kwè vrèman nan libète endividyèl, ansanm de bagay, kwè nan le pwogrè, la koperasyon, eksetera. Men reyalism, li on ti kras minimize ansanm de faktè. E dèfwa m ap di yon ti bagay ki klè, ou konn tande yon moun ap pale, ou di, a entèl trè reyalis. Yon moun ki reyalis, lòske w di yon moun reyalis, se yon moun ki pa nan mete dlo nan bouch li lè l ap pale. Li di sa l konnen, li di sa l wè a. Li di l jan l kwè l la. Men lè liberalis, se yon ansanm de moun kapab di ki plis, kòman dirèj, yo plis anplwaye la diplomasi. Se yon mo ou souvan tande, yo di, ah, m swete w plis pragmatik nan sa w ap di, mon ami. Ou di anpil pawòl vre, men m swete w plis, anplwaye plis diplomasi. Kòmsi se yon seri de moun ki mande w pou w anplwaye plis sajès nan sa w ap di. Eseye fè l, kòmsi moun nan vle di w nan langaj ou, plis respè, plis fè l santi ke l egziste. Donk, on ti kras mwen brital nan sa ke w ap fè, nan jan fason ke w pale. Lèske moun nan di w anplwaye plis diplomasi. Sa ladan l tou, vrèman. Men, lè reyalism, se de moun ki di jan l ye a, yo dirèk. Si n ta fè yon ti ale vrèman tou piti nan teyori sa yo, lontan ke m kwè ke nan literati ayisyèn, nou etidye lè romansye, ansanm de powèt. Le pli souvan nou jwenn yon ansanm de romansye ki te toujou ap chante, ki ap, kòm di, ap pale de la beauté de la femme, kèlkonk ansanm de bagay. Men, anndan yo te gen yon ansanm de gwoup de reyalist. E se sa k fè lè w ap gade nesans de reyalist, ou kapab wè li pran se te la Frans kòm sa, si memwa nou pa fè defo, a lenteryè de artist. Se atis sa yo dèfwa nou rele atis angaje. Ti mesye sa yo dèfwa yo plis ap pale, yo plis ap degaje, yo plis ap eksplike les réalités de la cité. Kòmsi yo plis ap pale de fason sosyete a òganize, de soufrans la sosyete, de sa sosyete ap sibi. E se sa k fè nan gwoup sa nou sot ap pale la, n ap pale de lè romansye Ayiti, nou konnen se bagay sa Ayiti anpil, Denis Vadelhomme, ansanm de powèt kèlkonk, Rosalie Tyran, ansanm, anpil, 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 anpil. Donk, anndan yo, w ap jwenn yon ansanm de nèg ki te plis aksantye pou pale le koze di peyi. Si memwa n pa fè defo, m kwè Denis Vadelhomme se te yonn nan nèg ki te vrèman plis fokalize nan kesyon di peyi. Des réalités. E n ap wè tou te gon ansanm des ansyen, e ansyen ekriven ki te konn met aksan sou la glwa de lame endijèn, ap pale de reyalite Ayiti, de sa ke n fè, de sa n ye. Kòmsi, les réalistes, se de moun ki di sa jan l ye a. Se de moun ki reklame sa jan l ye a. Se pa de moun k ap met dlo nan bouch. Jodi si n t ap pale de reyalis an Ayiti, ou t ap mande m kilès nou ka chwazi, èske gen kèlke jounalis? Se de nèg kòmsi lè y ap pale de yon bagay ameriken fè ke se Kanada, ke se Etazini, ke se Lafrans, li pa panse de viza l, li di sa l panse a. M pa di Ayiti gen non, men m pa rantre nan bagay sa Ayiti. Si m t ap eseye konpare. Epi anndan de deba sa yo, de gwoup nèg sa yo, m t ap di les libéralistes sont sont des mots de soufflé. Se moun k ap mode w, donk, la pensée au libéralisme. Nou p ap antre ladan l twò laj, e pa sèlman pati sa mwen wè l, se paske mwen montre w an gwo, m ka di sistèm oksidanto a se yo menm ki plis anbwase pati sa. An plis an laj, an gwo. Plis fonksyone se nan pati pa yo ki kwè nan koperasyon, ki kwè vre ou kapab jwenn lapè pa dyalòg, kèlkonk, kèlkonk. Men se rezon tou, anfen, ann pa avanse la. Ann kontinye. Enben, nan de deba de de gwoup sa yo, comment le monde devrait être, comment le monde doit être, et comment le monde est. Le réalisme, se jan mond lan ye. Donk, nan de nèg sa yo k ap fè deba, k ap kontinye fè de diskisyon, reyalism ta pral pote viktwa. Paske, m p ap di se mank de moral, paske m kapab di, pou le liberalisme, yo te anpeche yon ekip moun ke se nan lari ap pale de yon dezyèm gè mondyal ki pral arive. Men le reyalism, depi nan fason, nan fen premyè gè mondyal, paske pa bliye m di se nan mitan yo te kreye disiplin nan, yo montre ke li enposib pou evite dezyèm gè mondyal. Paske nan separasyon, nan fason ke yo imilye, m pa pral nan deba sa la kounye a, yo imilye Almay. Donk, li enposib vrèman pou anpeche donk yon dezyèm gè mondyal. Ebyen, lòske dezyèm gè mondyal vin eklate, ebyen, tout moun, menm lè liberalism, yo bay lè reyalism rezon. Se sa k fè nan premye deba, premye pati ki te pote viktwa se le reyalism. Le reyalism sòti kòm viktorye, kòm yon teyori ki gen plis fòs. E m kapab di yo te tou prèske antere le liberalism. Paske le reyalism te gentan prevwa, te gentan eksplike li te enposib pou te kapab anpeche dezyèm gè mondyal. Paske yo te eksplike yon ansanm de dispozisyon, yon ansanm de eleman enpòtan, esansyèl, e avèk kesyon de enterè, jwèt enterè sa a, pouvwa li te enposib. Donk, la se premye deba nou fon ti pale de liberalism, reyalism. San pli tade, avan n avanse, pou n fon ti pale sou sa. Pa bliye nou di w ke teyori e sistèm entènasyonal se yon sistèm anachik kote ke pa genyen de lwa ki egziste vrèman pou anpeche yon ansanm de zaksyon poze quand il s'agit de défendre des intérêts. Nou pa pale an tèm de gè, an tèm de represay, opresyon. Donk, se yon kesyon de dyalòg, se yon kesyon de plis entelijans, plis pouvwa. Tout tan peyi a gen plis pouvwa. M pral ba w yon ti egzanp ki klè. Jodi a, lè w ap pale de Loni, gen 5 peyi ki pa janm pa la. Tandiske gen lòt peyi yo, se pa vòt, de fwa, apre 2 zan, ki vote, se pou yo la ankò. Ki 5 peyi nou wè k ladan yo? E 5 peyi ki pi fò yo, nou ka pran egzanp, pozisyon le reyalism, jan w di l. 5 peyi ki pi fò yo, Etazini p ap janm pa la. Larisi, Lachin, Lafrans, Langletè, e 5 peyi sa yo ka ladan l. Èske se yo 5 ki pi fò vre? Bon, ann pa rete sou sa. Men se 5 peyi sa yo ki nimewo 1 ki pa janm pa la. Se 5 peyi sa yo ki an tèt. Ebyen, se zanmi w Chamison, le vrai Haïtien. Pa bliye, teyori libéralisme, réalisme, se te le premye deba ki te genyen nan teyori des relations internationales. E sistèm entènasyonal la se yon sistèm anachik. Sa m swete w mete l nan tèt ou, mete l nan brenn ou, se yon sistèm anachik. Se yon sistèm, se moun ki gen plis entelijans, ki gen plis pouvwa, se li k ap pase. Ki ka fè presyon sou desizyon l lan respekte. Nou pran plizyè egzanp. Gon pakèt bagay Ayiti fè, se pa li sa l te vle fè, men se Etazini ki di l fè l. Wi l te ka fè l, èske l te dwe fè tout? Sa depan. Negosye, ki enterè, poukisa m pral fè l? Paske si nou di sistèm entènasyonal se yon kesyon de enterè, tout sa m ap fè m dwe gen yon enterè ladan l. Ann pa vanse la. Men lè yon sistèm konsa se yon kesyon k ap jwe, se yon jwèt dè enterè, pouvwa, e diplomasi li ye, langaj, Tout tan w ap eli yon ansanm de nèg ki pa gen brèn, ki pa gen sa, ki ka reflechi, ki ka deside. Nou wè kisa n ka pran? Nan sistèm konsa w eli nenpòt moun pou al defann ou, defann la nasyon. Paske sistèm entènasyonal nou di w se yon sistèm kote ke tout peyi ap defann lenterè nasyonal. Men kilès nou toujou chwazi pou al defann enterè nasyonal nou? Nou fenk kòmanse pran kou si n pa eseye aprann konnen lè reyalite epi menm nan chwa nou pral fè. Pa bliye se zanmi w Chamson le vrai haïtien nou pwomèt ou ke n ap fè tout deba sou le tout teyori de relasyon entènasyonal. Nou gen pou nou anpil lòt teyori, aprè teyori sa nou pral yon lòt dezyèm teyori. Pwobableman nan dezyèm teyori a ou pral wè teyori reyalis ki sòti kòm teyori ki plis fonde, plis gen fòs, li pral pran kou. Pa bliye nou diw tout sa ke nou eseye diw la vrèman e otè ki fè tout deba ki esplike sa nan sans sa, se Edward Carr, yon ansyen diplomat Angletè ki te ekri yon liv ki fè deba sa yo ki esplike lè reyalite. Egzat se sa se zanmi w Chamson le vrai haïtien si w poko konn e abòne chanèl la fè l jodi a sipòte zanmi w le vrai haïtien nou ansanm Ayiti pap peri pap janm peri nap avanse.